Seba. Bonswa Nathalie Young. Bonswa Vincent. Pè Konare. Silvouplè, Pè Konare an Afrik. Fè vwa nou rive pi lwen. Voilà. Les panafricanistes, voilà, soyez avec nous dans la lutte contre le néocolonialisme. Viv Kemi Seba. Nou lach. Nou pa ka konn kòman pou nou goumen a Poutine. Nou wè Ayiti gen tout min ki ka fè zam ipèsonik. Se sa k fè yo bezwen pran Ayiti. Yo pa vle mete endistri. Yo bezwen mache sou san pèp la pou yo pran lò, dyaman, kwiv, petwòl. Se pou sa. Se pou sa. Se pou sa. Se pou sa. Se pa gen yo gen m non. Chak tan m avanse la, nou avanse la. Nou konprann sa deja. Sa m abitye, m s on aktè. M s on aktè. Men sa n ap fè la? Nou pa ka poze moun, nou pa ka reponn moun okenn kesyon non. Sa n ap fè la? Kiyès n ap pwoteje la? Hein? Nou pral rezide Lèzetazini? Enben, si n pral rezide Dèzetazini, nou se dè Ameriken, nou pa dè Ayisyen. Al lakay nou, kite m antre paske tè sa a, se tè zansèt mwen yo. Se tè Sanit Belè, se tè Marijàn. Ou konn sa k fè m vle antre nan anbasad? Se paske yo vole dwa diplomatik la. Se dwa diplomatik la yo vyole. Si yo vyole dwa diplomatik, yo pa gen dwa pou yo nan peyi a. Se rezon sa wi. Se paske Lèzetazini vyole dwa diplomatik la. Li pa respekte nòm yo. Piske l vyole dwa yo. Li ame moun. Li ame gang, teworis pou kraze peyi a. Ebyen mwen menm, m vle antre la. M vle antre la. M vle antre la. Paske la se tè manman m a papa m li ye. Se nou menm ki bare. Yo di le problème d'Haïti c'est les Haïtiens. Se nou menm wi. Se nou menm wi. Se nou menm wi. Hein? Anviwon 15 inite. Poukisa kòb sa? Yo pral peye. Yo pral peye ajan k ap vin la yo. M pa konn kòman yo rele bagay yo a. Ok? K ap reprezante l'ONU la ou Kanada. Se 10 fwa valè kòb la wi. Yo, nou te konn touche yo, yo pral ba yo. Yo pral ba yo kòb sa. Pouki kòb sa yo pa envesti l nan 16 inite k gen la a? Pou bay peyi a sekirite. Pou bay peyi a sekirite. 600 mil moun mobilize pou yo di bandi yo lapè. Y ap fè lapè. E nou menm 15 inite. Pa gen ekri, pa gen kask, pa gen jodye. An kou ba nèg la, kou ba nèg la. Bagay ki nèg la fè sa gen pou l fè a. Sa gen 27 750 kilomèt kare. Se notre terre. Pèsonn pa ka di m sa pou m fè. Lòske yo vin sakrifye manman m, yo vòlè tout byen nou, yo detwi nou tout. Pèsonn pa gen dwa di m kisa m dwe fè. Jounen jodi a, polisye sa yo antre anbasad amerikèn, al ouvè anbasad la pou m antre, pou m al bay mesaj m ap fè pase a. Pa pouse m frè m, ou gen drapo Ayiti sou ou. Calmez-vous. La a se tè m li ye. Èske e la Babekyou ame? E la Kris la ame? Pa di nou. Si nou pa vle m travèse pou m al bay mesaj la, touye m. Pran yon kouto. Pran yon kouto. Frè, calmez-vous. Al ouvè anbasad la pou m antre pou m fè pase mesaj la. Al ouvè anbasad la. Tout moun gen dwa pou antre la. Paske sa se tè manman m ak papa m. Tè zansèt mwen yo. Tè Desalin. Goumen. Nou goumen pou libète sa. Calmez-vous mon frère. Calmez-vous. Calmez-vous. Frère. Brother, m pa nan limit. Ban m aksè, ban m antre nan anbasad la, pa bare m. Pa bare m. Se anndan m ap antre. Anndan m ap antre. Si nou pa ka gen kè a madam Lalin, pou nou pran yon kouto pou nou sakrifye m, menm jan nou fè yon fim Jezi, ban m antre. M bezwen dirije peyi a pou met lapè. Babekyou ap tande m. Pase m konn pase nan tout geto yo. Krisla ap tande m. Vwala. Antre. Frè. Frè, antre, al libere manman w a papa w. Al libere peyi w la. Al libere peyi w la cheri. Please. Ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Hey, ann chante im nasyonal peyi Dayiti avè m. Pou le peyi. Ann ale. Ann ale. Mourir est bon. Mourir est bon. Partir ou la mort. Partir ou la mort. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Antre, antre, antre. Laisse-moi rentrer, mes frères. Antre. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Se peyi m, se tè m. Ki bò la ye? Lèzetazini Damerik? Ayiti wi m ye la. Epi se blan k ap fòse m antre la, k ap pouse m pou m pa antre la. Kisa blan yo fè kòm estrateji? Blan rekrite nou, nou menm kòm nwa, pou goumen avè nou. Ey, nou pa wont? Èske n pa wont? Èske n pa wont, hein? Ou wè si s on blan, s on lòt bagay m fè wi. Ou wè m ap di nou ban m pase. Se paske n se Ayisyen. Sa n ye? Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou sipoze ban m antre. Paske la se tè manman a papa m li ye. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Lib ou lamò. Lib ou lamò. Laisse-moi rentrer mes frères. Atansyon, ajan. Hey, frè! Frè! Ou vle tiye m? Pran zam ou non. Ou di m ap fè teyat. Depi tann dat w ap fè teyat, kisa w fè ak diyite w? Men w, men w, men w. Kòman ou vle m aji? Lòske yon lòt nasyon vin lakay mwen, vyòl ma maman, yo vyole sè m, yo detwi ame chak moun. Nèg ki gen feblès mantal pou fè gè, pou kreye kawo, pou yo kreye kawo, pou yo vin pran iridyòm. Iridyòm yo ap fè chak grenn Ayisyen milyadè. Se pa milyonè non. Ou pa ka di m pou m fè mesaj la pase m pa gen dwa travèse non. Peyi sa kiyès w ap defann la? Sa fè m mal Ayisyen parèy mwen wi k ap di m pa pase a. Ayisyen parèy mwen k ap di m pa pase a. Kisa n vle fè? M gon kesyon pou nou. Nou vle mete yon prezidan kounya? Oubyen n ap sispann fè maskarad bann wobo di sistèm? Kisa nou vle? Nou gen 3 opsyon. Swa m antre, swa n enstale m kòm prezidan, oubyen n sakrifye m. Fais-le! Fais-le! Nou vle? Nou vle? Sa e pa metriz. Sa e pa metriz. Nou dwe pran kouto nou. Nou sakrifye. Nou tou de nwa. Nou tou de nwa. Avèk drapo Ayiti. Nou tou de nwa avèk drapo Ayiti. Sa a reprezante kowoperasyon Ayiti-Risi a. Pa gade m, di m ap fè teyat. Se konsa m pran l wi. M pa pran l pa lòt fòs. M pa pran yon ekip nèg a zam. Menm jan ak Krisla, menm jan Babekyou pou m vin fè l. M vin pran l enbleman. Jounalis ki bò kot polisye yo, fon ti rale kò nou. Nou pa dwe pran m, nou pike m. Epi san m koule pou Ayiti libere. Epi ou pa parèt nan imaj la pou menm di sa non frè m. Ban m dirije peyi a. Kèt mesye, kite sa frè, kite sa. Bon jounalis. Kisa n vle? Kisa n vle? Kisa n vle? Nou anpeche pèp mwen antre. Nou anpeche pèp mwen antre. Sa moutre ke nou pa dè Ayisyen. Nou se dè Ameriken. Sa moutre ke nou se dè Ameriken pov a po nwa. Nou se dè Ameriken pov a po nwa. Nou se dè Ameriken pov a po nwa. Nou pa dè Ayisyen. Nou vle kowoperasyon Ayiti-Risi a. Ou konn poukisa? Se paske Poutine, lè l ede Venezuela, li pa di ban m lò yo, li pa di ban m petwòl yo. Menm jan, si se te Poutine ki t ap kreye dezas Ayiti, se te Larisi, m t ap fout pran drapo ameriken, m di viv Lèzetazini. Se sa m t ap di. Men piske se Lèzetazini ki kreye kawo, krim de gangsterizasyon, ki ame peyi m nan, ebyen, m antre la, m kont Lèzetazini, m mande kowoperasyon Ayiti-Risi, paske Larisi te dakò endepandans nou an. Mwen vle antre nan anbasad la. Mwen vle antre nan anbasad la. Pa touye m kòm lach. Pa touye m kòm lach. Pa touye m kòm lach. Sakrifye m la. Sakrifye m la. Sakrifye m la. Pou Ayiti libere. Exam Malegrand fè l. Exam Malegrand te fè l. Sakrifye m la. Pa tiye m an lach. Wi. Nou gon kondisyon de lwa wi la. Gen kondisyon 1805 lan. N ap aplike tout. Se pa sèlman nou bezwen dirije. Nou menm nou se de konseye piblik. Tanzantan n ap avanse. Vous êtes des lâches. M wè nou wi. Lè bandi yo ap tire nou kouri. Men mwen menm pou m antre la n ap bare m. Pase m a de men m. E pa vre? Kiyès n ap pwoteje? Wi yo ba w yon djòb. Kite djòb la. Kòb y ap peye w konbyen kòb? Ou touche 50 mil goud? Non. Ou pa touche 50 mil goud. M garanti w, si ke yon fanm milatrès ta renmen w, paran l ap vle pou yo tiye w. Men w ap pwoteje enterè yo. W ap pwoteje enterè yo. Poukisa w ap pwoteje enterè yo? Ey! Pran m non. Pran m! Ban m bay mesaj mwen nan anbasad. Epi m al pran palè a. Nou pa gen kran! Kiyès nou pè? Ha, wè nou pa sòlda. Nou gon grenn bagay nou pè. Nou se de lach, nou pa de sòlda. An, kiyès nou pè? Nou pè Biden? Biden ki son mons k ap kreye krim kont limanite nan mond lan. 70 an jenosid l'OTAN fè. Etazini a été incapable. Hein? Voilà. Biden a été incapable d'intervenir en Ukraine. Les Américains. Poukisa ou pa t ka ale? Hein? Poukisa ou pa t ka ale? Nou pa bezwen yon Frans Kanada. Jamè. Paske Kanada ak Ameriken se menm. Se menm mons yo. Kanada, yo gon diplomasi ipokrit. Yo vle vini sou pretèks se Ameriken n ap di non, epi yo vle voye yo. Non! Kanadyen yo. Hein? Sou prezidans Paul Eugène Magloire, yo vòlè 10 milya dola pou Ayiti. Aprann sa tande. Epi tou, yo te pran pwofesè nou yo, entèlektyèl nou yo, ki te bileng, ki pale plizyè lang. Yo al fòme yo entèlektyèl o Kanada. Epi lè fini, kisa yo fè? Yo vin tiye sa k te vle ret patriyòt yo. Non, memorandòm Kanada la. Kanada tiye zansèt nou yo. Menm jan Etazini ki te fè l. Menm jan Etazini ki te fè l. M vle souvrènte peyi m. Pa tiye m kòm lach. Pa tiye m kòm lach. Men, fò n gen kouraj. Ilèm Lalin, ou s on kriminèl, ou s on gangsterès. Se ou menm ki ame Jenèf.